Jodi a se mèkredi, mèkredi 17 janvye 2024, yon lòt ribrik enfòmasyon rantre lakay nou ankò maten an. Jan nou konnen l, medam e mesye, nou bay tèt nou disiplin sa a, semèn sa a, pou nou konnen kisa k ap pase nan peyi nou e aprè pou nou wè kisa k ap pase nan peyi etranje yo. Nan peyi Dayiti, medam e mesye, gen yon komisè gouvèneman, donk nan Fò Libète, misye rele Erno Zéphirin. Ebyen mesye sa ta lage gazolin nan dife k ap boule nan peyi Dayiti an, lè mesye sa ta lage manda dèyè Guy Philippe pou mande pou Guy Philippe vin reponn kesyon nan Fò Libète. Donk nou pral pale de sa nan videyo sa. Ta sanble Bsap egalman, le grand Bsap ou konnen ki trè kanpe bò kote popilasyon an, e popilasyon tou kanpe avèk Bsap depi nan mouvman kanal la nou wè ke pèp la pa gen twòp moun ki avèk li. Lapolis pa kanpe nan yon mouvman kote ke nan yon mouvman kote gen dè milye de moun ki reyini chak jou. Dè milye de moun reyini nan yon mouvman nan peyi an ki se mouvman kanal la, men lapolis pa t prezan. Lapolis ki gen kòm misyon pwoteje ak sèvi nan peyi a, dè milye de moun reyini e l pa prezan. Sa se trè sinifikativ, gen sèlman Bsap ki te kanpe. E lè m di w dè milye de moun reyini yon kote chak jou, lapolis gen kòm misyon pwoteje e sèvi popilasyon an, e l pa sou lòd moun k ap dirije nan peyi yo, lapolis pa t prezan, men Bsap li menm li te toujou fè le nesesè pou l te prezan nan mouvman sa yo. Ebyen medam e mesye, se ke Bsap ta sanble gen yon divizyon k ap bouyi antre li menm, antre yo menm la, e yon divizyon nou konnen ki p ap nan avantaj popilasyon ayisyèn nan, yon divizyon ki p ap nan avantaj mouvman Guy Philippe ap fè a. Paske Bsap li demontre ke li se yon ekip ki plizoumwen konprann sa k ap pase nan peyi a, epi yo prè yo menm pou yo ta pote soutyen yo, paske sa k ap pase nan peyi a la, yon nèg ki gen zam nan men w, ou pa ta dwe absan pou w pa di, donk si yo rele w, w ap vin pwoteje popilasyon an. Nou pa di pou lapolis avèk nan revolisyon voye ale, men lapolis pa dwe ni pou e ni kont, li dwe bay sekirite ak tout moun ki merite sekirite. Men medam e mesye, e nou pral wè sa tou nan videyo sila. Nou te pale yè e ou te tande l, genyen mesye sa k rele Claude Joseph ki se, I don't know si se kandida li ye a la prezidans, e Claude Joseph li menm li ta mete 2 pye l atè sou tèren an nan peyi Dayiti, kote Claude Joseph li ta mande pou ke, pou l vin eklèsi. Ou konprann, paske ti nèg pa anmède l la te di, koulye a la Claude Joseph se pou yo li ye. Claude Joseph avèk yo, Claude Joseph nan fyèf yo, enben Claude met pye l atè pou Claude kapab demanti akizasyon sa a. Selon Claude Joseph, li pa nan kan Ariel Henry an, enben li vin kote popilasyon an pou l te vin pale. Nou pral pale de sa. E ban m salye w, bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere n anfòm si n ap gade videyo sa a. Nou la toujou e nou di Papa Bondye ki anwo nan syèl la yon gwo bout mèsi paske li fè n kado yon jou anplis. Non pa m se MPH, se toujou yon plezi pou m pase pou m founi w enfòmasyon, medam e mesye. E mwen di w gwo mèsi a ou menm ki anba chanèl YouTube MPH la e ki toujou ap sipòte tout travay n ap fè nan kominote a, espesyalman nan domèn imigrasyon. Ou konnen nou p ap kite w dòmi. Donk nou di w maten n ap pale w de sa k pase nan peyi nou. A 3 zè edmi w ap konn tout sa k ap pase nan domèn pwogram Biden nan. M p ap abandone nou. Sa a se yon pwomès ke mwen fè w, menm jan ou menm ou pa abandone m, mwen menm non pli, mwen p ap abandone w. Paske mwen rete konvenki, si toutfwa chanèl MPH la pa t kanpe pou te enfòme popilasyon an sou dewoulman pwogram sa a, pou Ayisyen l te fini deja. Pou Ayisyen l te fini deja. Donk sa kapab chofe la, se nou k toujou la, men se gras ak ankourajman w. Si w vin la pa gen lòt bagay pou fè, lage yon like anba videyo sa, se fason w kapab montre m ou apresye travay la, ou renmen travay la, se lè w lage yon like anba videyo a, medam e mesye. Si nou wè m fre maten an, gon vagabon di m wè w jòn, wi m jòn menm, se paske moun yo ban m like, donk yo byen benyen m, ti vès mwen byen oke. ou konprann, ti bagay soup, donk nou mete pou ke nou kapab vini enfòme w maten an. Nou pa djòlè, se pedan n pedan, paske se laverite tou senpleman n ap pale pa bò isi, medam e mesye. Gwo mèsi a ou menm, an nou ale. Ernaud Zéphirin, donk li se, jan n ta rele l la, komisè gouvèneman nan depateman Nòdès peyi an, pli presizeman nan Fò Libète. Daprè grann enfòmasyon k ap sikile sou tout rezo yo, enben komisè gouvènman sa a, Ernaud Zéphirin, misye ta mete manda oubyen envite, byen si pa manda, li envite ansyen senatè Grandans lan, ki se Guy Philippe, pou ke Guy Philippe ta vini reponn kesyon lajistis. Ok, reponn kesyon lajistis. Men se nan Fò Libète, byen si, se pa nan Pòtoprens pou Guy Philippe vin reponn kesyon lajistis. Kisa komisè la di yo repwoche Guy Philippe? Nòmalman, e n ap fè tèt frèt maten an, men nou konnen ke pèp la se yon pèp ki tèlman volatil sè dènye tan, donk sètadi nenpòt ti bagay ou fè Guy Philippe la, ou ka blese pèp la e ou ka gen pwoblèm ak yo. Nan ka sa, li trè enpòtan, lè yon nèg ap pran desizyon sè dènye tan, ou konn ki desizyon, enben ou menm ou ap pran. E Guy Philippe, li se yon pèsonalite frajil pou moman an. Lè m di w se yon pèsonalite frajil la, se yon pèsonalite ki trè frajil. That mean, Guy Philippe menm jan avèk yon prezidan de la Repiblik ki bezwen tan e avèk trankilite pou l fè travay li, Guy Philippe sanse bezwen tan ak trankilite pou l fè travay li. Nou konnen, medam e mesye, jodi a fè 20 lane depi Guy Philippe te mennen yon mouvman kote ke l te jete prezidan Aristide. Donk, aprè mouvman sa a, Guy Philippe te rete lakay li nan Pestel, donk nan depatman Grandans, nan Pestel, ebyen pa t janm gen moun te mete manda dèyè Guy Philippe. Guy Philippe fè tout sa l gen pou l fè, jiskaske Guy Philippe te kandida a la prezidans. Guy Philippe te kandida a la prezidans, li pa bon, e Guy Philippe vin kandida, medam e mesye, kòm majistra, e kòm senatè, li vin eli kòm senatè Grandans. Sa vle di, premye fwa Guy Philippe te kandida kòm prezidan, li te jwenn dechaj. Se sa k fè l te ka kandida kòm prezidan. Li vin kandida kòm senatè, li jwenn dechaj. Guy Philippe pa t gen okenn pèsekisyon dèyè l, li pa t gen manda damne, li pa t gen manda darè, li pa t gen plent kont li. Jiskaske lajistis amerikèn li menm, yo di yo genyen, donk, plent kont Guy Philippe, yo repwoche l de blanchisman darjan, yo repwoche l de moun k ap vann poud, etsetera. Se konsa m toujou pale sou chanèl YouTube sa a. M ap swiv ou la maten, Mika, kòman w ye, Eleni, bèl moun mwen yo? Kòman nou ye, ti Okap mwen cheri? Everything gonna be alright, just poze w, pa kite strès anvayi w, mete ti mizik nan zòrèy ou, vle pa vle w ap apwouve, lè jou pa w la rive pa gen pèsonn k ap ka bloke l, an nou ale dwat nan revolisyon an. Alò, pa t gen manda dèyè Guy Philippe, Guy Philippe te alèz nan peyi a. Se Leta ameriken ki repwoche Guy Philippe e yo vin arete Guy Philippe, yo livre Guy Philippe de manyè ilegal, nou wè tout òm de dwa nan peyi an fè konnen se ilegal, donk yo te livre Guy Philippe, paske lalwa pa bay dwa sa a, bon pou vin pran Ayisyen konsa, pa gen okenn lwa ki di w ka vin jis Lèzetazini antre lan, li pran yon Ayisyen l al avè l, pa gen lwa pou sa. Arestasyon Guy Philippe te fè tout moun pè, pa sèlman Guy Philippe byen si, paske si blan an ka rantre, li jis vin pran moun li vle, ou menm ou wè nan peyi a, ou pa safe. Ou pa safe, paske si yon nèg ki senatè, blan an vle l vin arete l, èske w safe ou menm? Ou pa safe. Sa vle di a nenpòt ki moman, a nenpòt ki lè, blan an gen dwa, li gen dwa pa renmen fòm tèt ou, epi l vin pran w. Pa gen moun k ap di anyen si l vin pran w senatè. Èske se ou l pa ka pran? Non, se pa ou menm. Ebyen alò, medam e mesye, se yon arestasyon ki te fè anpil moun poze kesyon. Ki kote w gade? M konprann ke ou ka byen kontan, o blan an vin pran Guy Philippe. Men non, se pa wè Guy Philippe, men se wè peyi an, ou wè ou menm tou, ou wè kot sekirite w ye. Èske w safe lakay ou? Yo di lè yon nèg lakay ou, depi w rantre lakay ou, menm anbasad lakay ou, si y ap kouri dèyè w, ou rantre, yo pa ka pran w ankò. Sa di w ap kouri dèyè yon moun la rantre anbasad amerikèn Etazini li ye, ou pa ka pran l. Men e pa vre, men yo menm yo vini, yo pran Guy Philippe, y al avè l. Donk kounye a Guy Philippe tounen. Alò, Si 20 ans de cela, moun sa yo pa t met manda dèyè Guy Philippe, poukisa yo vle yo mete manda dèyè Philippe, dèyè Guy Philippe? Mwen tande ke yo di ke yo vle tande sa Guy Philippe pou sa k te pase nan 2004. Anpil peyizan ki nan dosye koperativ, yo pote plent, ok, yo pote plent, peyizan, ti plantè, yo depoze plent kont Guy Philippe. Sa vle di, yon pakèt ti granmoun, podyab, kèk kazèk bay kòb, ou konprann, kèk kazèk bay yon ti kòb la a, lage yon 1000 goud nan men yo, ou konprann, Ariel Henry ap pase pa sou kote, sou kote, komisè gouvèneman, kèl gouvènman? Gouvènman Ariel Henry an, èske w konprann? Kounye a la, komisè gouvènman, ki gouvènman? Gouvènman Ariel Henry a, donk rele Guy Philippe pou vin tande l pou sa k te pase nan 2004 sou zafè koperativ, sou zafè koperativ, sou zafè, men, what the hell of this? Èske Guy Philippe se goumen l t ap goumen nan afè koperativ? Hein? Afè koperativ, ti plantè depoze plent, hein? Zak destriksyon. Èske ti Guy Philippe se te yon siklòn? Destriksyon ki kote? Èske se nan Nòdès? Ti plantè sa yo, èske se nan Nòdès e gouvènman te? Asosyasyon malfektè, detansyon ilegal zam otomatik, donk yon pakèt bagay yo akize Guy Philippe. Alò, byen si, komisè gouvènman an byen konnen ke tout moun nan peyi Dayiti, tout gran chèf, yo posede zam otomatik, detansyon ilegal zam otomatik. Komisè gouvènman an pa t ap komisè gouvènman si l pa gen zam otomatik, nèg ak zam otomatik ki dèyè l. An Ayiti, nou konn de bagay ki bay nèg pouvwa, se zam avèk lajan. Donk, pa bay pèsonn bagay sa a kenbe pou ou. Yon nèg ki vin senatè an Ayiti, se pa paske m pou Guy Philippe, m p ap di w laverite, pa gen okenn nèg ki ka vin senatè an Ayiti ki pa gen machin zam. Lè m di machin zam, m p ap pale de 2 galil, 3 galil. Men pou yon nèg vin senatè ou eli an Ayiti, fòk ou gen kamyon zam ou e fòk ou gen pil kòb ou. Se sa k bay moun pouvwa nan peyi Dayiti. That's why ke si Guy Philippe li menm, li di l ap fè revolisyon, nou konnen gen zam. Gen zam. Gen zam. Guy Philippe se yon nèg ki plen tankou yon ze. Guy Philippe gen moun tout kote, nan tout kwen. Kote Ariel Henry ye a, Guy Philippe ka di Ariel kòman l leve, kòman l dòmi. Paske pa gen yon kote nan peyi a Guy Philippe li menm, li pa gen moun. Ebyen, n ap tande, donk, kisa komisè gouvènman sa, li pral repwoche. Sou tande koze, w ap remake tout manchèt anlè revolisyonè yo, manchèt. I'm so sorry, guys. E, ou konprann? Donk, Guy Philippe s on nèg, s on nèg ki chaje avèk ki ap chaje avèk moun ki gen zam, paske Guy li menm, li nan tout sòs, li te nan pouvwa. Li te nan pouvwa, sa vle di si Guy vle fè l, l ap fè l. Jodi an se 17 janvye, n ap avanse, n ap tann. Donk, kisa k pral genyen? Donk, nan dosye apelasyon sa, medam e mesye, donk, lè Guy Philippe li menm, li va parèt, jou k ap 26 la, se vandredi k ap 26, mezanmi, m ap mande Guy Philippe pa rate okazyon sa, se youn nan pi gwo okazyon k ap prezante pou Guy Philippe. Donk, moun Okap, moun Gonayiv, moun Fò Libète, moun Wanament, nou tout al tann Guy Philippe. Sa vle di, e pou revolisyon an tou kòmanse. Donk, m panse ke se yon pis e komisè gouvènman an bay. Gon seri de erè n ap fè nan moman an, li trè difisil pou nou. E gon seri de erè n ap fè nan moman an, li trè konplike pou ou. Paske rele Guy Philippe devan w pou vin tande l. Bon, ou pa ka arete l, poukisa w rele l? Ou pa ka arete l, poukisa w rele l? Sa vle di, Fò Libète, li menm l ap an dife jou k ap 26 janvye a k ap vin la a, mezanmi. Jou k ap 26 janvye a k ap vin la a, Fò Libète ap an dife. L ap an flam, paske Guy Philippe li menm, l ap dèyè a. Se tout tip, tout moun ki, se pa Guy Philippe non moun renmen. M vle n konn sa. Se pa Guy Philippe non moun renmen. Se bouke moun bouke avèk bagay k ap pase Ayiti yo. Ok? Donk, piga Guy Philippe konprann ke se renmen yo renmen l. Non, pa gen pèsòn ki renmen w. Tout moun renmen tèt yo. E pa Guy Philippe m renmen, e tèt mwen m renmen. Lè m pale de Guy Philippe la, se pa Guy Philippe ke m renmen, e tèt mwen m renmen. Se mwen m renmen paske m vle al nan peyi m. Se mwen m renmen paske twòp kidnapin. Se mwen m renmen paske twòp ensekirite. Se mwen m renmen paske manman m malad li pa ka al lopital paske pa gen kote pou l pase ak gang. Se mwen menm mwen renmen. Se mwen menm mwen renmen paske fanm ansent li, li la pou li vle akouche, li pa gen kote pou l pase pou l akouche, li oblije mouri ak tout timoun nan lakay li. Se mwen m renmen. Se mwen m renmen paske bis pa ka sot Tirivyè pou vin Pòtoprens. Se mwen m renmen paske moun Okay pa ka moute Pòtoprens, moun Jeremi pa ka vin vann nan Pòtoprens. Se mwen m renmen. E pa Guy Philippe. Se pa Guy Philippe. Sa vle di, nenpòt moun ki te kanpe te di Ariel c'est assez, m t ap kanpe avè w. M t ap kanpe ak nenpòt moun nan. Menm si Izo te leve kont Ariel Henry, m t ap kanpe a Izo. M pa bezwen di w. Ti Lapli te leve kont Ariel Henry, m t ap kanpe avè l, paske m about nan peyi a. Si menm gang yo te pran zam nan, yo tounen l kont Leta, yo te di mesye se nou k ban m zam nan, jodi a avan yo touye m, m ap touye nou tout, mwen m t ap bat bravo pou tout. Se pa ak gang nan m t ap ye non, paske fòk peyi a gen lapè. Fòk peyi an gen lapè, fòk peyi an rive gen lapè. Se jis yon egzanp ke nou pran konsa, medam e mesye. Donk, nèg Bsap yo, nèg Bsap yo ta sanble gen yon ti diskisyon antre yo menm. Nèg Bsap yo ta sanble gen yon diskisyon antre yo menm, yon ti polemik y ap regle antre yo menm. Donk nou pral eseye fè w tande ribrik videyo sa a, kòman nèg Bsap yo, yo menm ta sanble ba yo pa twò bèl antre moun Bsap yo. N ap di moun Bsap yo, yo se de moun ki gen yon responsablite enòm ke pèp la li menm li kapab fè konfyans. Donk m ap mande nèg Bsap yo pou yo fè trè trè atansyon e afè diskisyon nan moman la, afè divizyon, li p ap nan avantaj yo ditou, e li pa nan avantaj, divizyon pa nan avantaj pèsòn aktyèlman, paske peyi a nan yon sitiyasyon ki deplorab, peyi a nan yon sitiyasyon ki on ne peut plus, peyi a nan yon sitiyasyon kote ke moun pa ka viv, donk nan jan peyi a ye la a, donk nèg Bsap yo menm, yo pa ka nan divizyon antre yo menm, yo pa ka nan divizyon antre yo menm, paske pèp ayisyen lage ozabwa. Pèp ayisyen li lage ozabwa. Pèp ayisyen lage 100 moun. Pèp ayisyen lage 100 pèsòn. Ann tande donk dosye e nèg Bsap yo ansanm e pou n tande kòman enben sitiyasyon an li menm li ye antre nèg Bsap yo. Donk m espere ke yo kapab aranje ti diferan yo gen antre yo menm nan. Yo aranje ti diferan an epi e pou peyi a li menm li kapab kontinye avanse medam e mesye ann tande yo. Pwoblèm sa an ijans e medam mesye paske jan nou di nou pa dwe pran nan divèsyon piske nou nou wè maten an la gen gwo defile moto ki fèt evidaman e sou kesyon kanal la gen gen kèk bsap sanble-t-il ki pa two kontan paske yo pat atann yo ke jisteman lòt gwoup bsap sa ta debake sou kanal lan. Pa bliye gon konfli la ki ki la ki bèl e byen ki egziste. Medam mesye, jan nou di l, nou dwe rete fokis. Men avan sa, ban mwen salye Gims ki avèk nou la e ki pral ban nou plis detay sou sou konfli sa. Men jan nou di l, nou pa ka nan konfli pou kounya la. Se tèt ansanm ke mesye yo jwenn inite imedyatman an ijans la. E Gims, n ap salye w. Gims kòman nèg ye pale avèk nou esplike moun yo sak gen la e se serye frèm. Bon e mwen salye w prezidan Jimmy, mwen salye tout oditwa e moun afè bon TV, mwen salye tout staf jounalis yo nan lòt kote kap kote sou la, mwen salye tout moun an jeneral espesyalman mwen salye tout dyaspora konsekan yo ki ap leve yon defi dayè nou konnen gen anpil pi gwo defi li ye ane sa de 2023 a 2024 se akouche c'est ce qu'on appelle priz kanal rivyè masak andeyò de sa tou li se dechouke tout raketè politik kap teworize peyi a depi dè e dè zane jenerasyon sa fòk nou fini avèk teworis sa yo kap teworize peyi a brèf nou toujou la nou an dirèk men sof ke kote nou deplase a nou pap kapab fè nou fè vizite kanal la paske si nou deplase la gen pwoblèm sinyal nou pap ka deplase pou ke nou vizite l. Bsap, Bsap, sa ki pase avèk kesyon Bsap la? Bon, tout moun konnen je Nòdès, espesyalman nan Wanament, depi lòske Guy Philippe te deside vizite, ki te vini ak slogan chanje sistèm, e pa li te vini avè l non mezanmi, m ap presize, Prezidan Jovenel Moïse te vini avèk, ki te, m kapab di, dekouvri viris k ap teworize peyi a, ki se sistèm nan. Prezidan Jovenel Moïse te lanse mesaj la, fòk sistèm nan chanje. Ebyen, kòm Prezidan Jovenel Moïse ki te vini avè l, nèg yo fè tout konplo, lè m di nèg yo, se anbasad yo plis kolon yo, plis, m kapab di, reyaksyonè politik yo, ebyen, yo asasine prezidan. Kòm prezidan te asasine, avan l te asasine, l te di konsa, zo pwason kwe nan gòj yo, nou menm ki jenerasyon fòk nou fè kontinite avèk batay sistèm nan, ebyen nou kapab di gen yon jenn gason ki rele Guy Philippe ki te eli, yo te pran l, yo mete l nan prizon, ebyen li retounen nan peyi a, li kontinye avèk diskou sistèm nan, e e pa sèlman avèk diskou, e l poze des actions konkrè. Lè w di Guy Philippe, wè se nou menm ki t ap goumen kont revolisyon. Klè. Jodi a, nou kapab di, depi lòske Guy Philippe fin vizite Nòdès peyi a, espesyalman Wanament, nou konnen se batay li ye, tout mi ki genyen nan enstitisyon piblik yo se chanje sistèm. Ebyen, 2 jou depi Wanament leve an evolisyon, tout kote se barikad, tout kote se kawotchou k ap boule, tout moun ap mande chanje sistèm. Ebyen nou kapab di Bsap li menm ki te youn, ki te, ki se youn antite ki akonpanye pèp ayisyen an, non sèlman nan devlòpman agrikòl, men ositou nan sa yo rele chanje sistèm peyi a. Ebyen, jodi a te gen yon pakèt defile ki t ap fèt o nivo de Wanament e kiyès ki te alatèt yo? Se te youn nan moun ki se ansyen direktè Bsap nan Nòdès peyi a ki se Samson Camiel. Ebyen Samson Camiel te defile avèk plizyè lòt ajan Bsap o nivo de Wanament, pase devan tout lapolis, ebyen lòske l te fè aparisyon l sou kanal la, ebyen gen lòt plizyè ajan ki te riposte, ki te fache, ki te boude pou sa. Lòske nou menm, an mikwo òf, nou te oblije fè yon ti aparisyon bò kote yo, ebyen pa bliye, yo plase yon moun nan plas Samson Camiel ki se kòmandan Pierre, ebyen li menm li te rele tout lòt ajan ki pa vle swiv Camiel, ebyen yo te riposte, yo pa dakò. E selon tout enfòmasyon nou genyen, Jimmy, kèlkeswa jou Samuel K. Samson fè aksyon sa ankò, nèg yo di y ap metrize Samson Camel pou dezòd sa li fè jodi a. Rete la. Donk, medam, mesye, se la ke m ye. Se la ke m ye. Mwen di nou nan yon batay la, pa ka gen divizyon. Pa ka gen chire pit. Mesye, penpòt ti pwoblèm nou te kapab genyen, al rezoud li lòt kote. Al rezoud li lòt kote. Donk, kounye a la, nou bezwen tèt ansanm. Nou bezwen tèt ansanm nan BSAP lan. Se poutèt sa, espesyalman, nou fè apèl a kòmandan. Kòmandan, degaje w mete disiplin nan ran timoun yo pou yo pa fè pou pa gen konfli la. Sa vle di ke kòmandan Samson, mesye, rete fokis, piske nou di batay prensipal la, se Ariel, se jete sistèm nan, se pa moman pou n ap vin fè defile, moutre nou gen fòs, ou konprann, nou bezwen tèt ansanm sa. Li te enpòtan ke nou pale de sa pou moun yo konprann byen, jodi a la, nou pa ka nan divizyon, depi nou fè divize, Nou pèdi batay la, Kims. Nou pa ka nan divizyon. Wi. E nou te non sèlman gen chans pou ti pale avèk, m kapab di ajan tout moun konnen Kodjo, e li se youn nan moun ki gen anpil menas sou do l, e Kodjo te denonse, e nou te pase l atravè chanèl Moun Afè Bon TV, Kodjo te denonse Samuel Samson se youn nan moun ki ap fè tout konplo avèk minis anviwònman pou ke yo menm yo arete ou di mwens revoke plizyè ajan bsap. Nou menm nou pat vle filme l pou n te vilgarize l, paske nou pa ka nan divizyon. Moman li a se moman inite, se moman tèt ansanm pou nou dechouke, m kapab di pouvwa sanginè ki la, ki rele Ariel Henry a. E sa fè nou pa pèmèt oditwa kapab wè videyo kote nou t ap pale avèk moun yo. Men sof ke tout lòt ajan yo, yo di yo menm, yo gentan reyini, dayè gon reyinyon k ap fèt alekstraòdinè nan baz bsap o nivo de Wanament, tout antann yo se ke Camille Samson li menm pou ke li menm li pa itilize ajan bsap yo pou l kreye divèsyon ni pou l fè zafè politik pa l o nivo de, paske selon popilasyon an, selon popilasyon Wanament, Samuel Camille Samson ki gen, ki se direktè yon lekòl, te gen barikad ki te tou pre lekòl la, ebyen li te itilize inifòm bsap la, zam bsap la, moto la dyaspora ayisyèn te pran nan kòb travay la, ki te achte 12 moto pou bsap yo, li itilize plizyè moto la al debarikade tou pre lekòl li a. Ebyen popilasyon li menm, yo di yo pa nan bagay sa, si se besi se sa, y ap kanpe anfas bsap. Kòm majorite ajan bsap yo se nan kan popilasyon an, ebyen tout nèg lòt ajan bsap yo ki dwat, ki entèg yo, yo menm yo di, yo p ap pran sa ankò nan men Samuel, nenpòt lè Samuel fè sa, y ap metrize l. Vwala, antouka, se youn nan rezon nou fè nou di ke li enpòtan, paske pa bliye fòk gen inite, fòk gen tèt ansanm, epi dominiken yo ap veye nou, y ap swiv tout bagay. Se pou nou, medam, mesye, pandan n ap pale de kraze sistèm nan, fò nou veye kanal la, Gims. Fòk BSAP kontinye ap veye kanal la ankò plis ke dabitid. E Jimmy, gen yon, mwen menm, m te pale avèk kèlke m te ba yo sa kòm konsèy antanke sitwayen, pandan y ap bloke lari a, depi se machin k ap pote materyèl ki pou al sou kanal la, fòk yo gen yon espas. Sa vle di fòk nou fè yon koulwa imanitè pou kanal la. Tout machin k ap pote materyèl fòk yo kite yon espas pou machin, paske sa te rive nan premye jou yo t ap bloke lari a, gen 2 machin ki t ap pote wòch pou yo kapab fè gabyo, pou yo finalize definitifman kanal la. Se gen yon aspè teknik ki te nan kanal la o nivo de gabyo a. Ebyen, te gen anpil endividi ki pa t konprann sa, yo te kanpe machin yo, yo menm arive pran telefòn chofè a. Chofè a te denonse sa, ebyen nou menm, nou toujou ap pale avè yo pou n di yo, menm si y ap revandike, men fòk gen koulwa imanitè pou machin anbilans, e anbilans, machin k ap pote materyèl sou kanal la fòk yo gen aksè pou yo kontinye pase. Pandan n ap goumen kont Ariel, sèvis ransèyman dominiken gen dwa bay nenpòt endividi kòb pou vin bloke perimèt ki pou antre nan kanal la. Depi w bloke l, w ap panse se pou kont Ariel w ap goumen, poutan w ap goumen kont pwòp tèt pa w ki se kanal de dinite la, kanal de fyète a ki pou pèmèt nou fè manje. Kenbe la, Gims, mèsi anpil pou ti pale sa, sa fè nou plezi frè m. Mèsi anpil. Se yon reyèl plezi, pa bliye randevou a ka se DSTV, li posib pou Guy Philippe ta Okap, n ap pèmèt oditwa a gen imaj la. Pa bliye pataje emisyon an, kòmante, kite kòmantè pa w anndan emisyon an. Mèsi. Mèsi anpil, mèsi anpil. Pandansetan, li enpòtan jan nou di l, se senpleman nou lanse avètisman yon fason pou kòmandan pran responsabilite l, nou pa vle nan divizyon paske m wè depi m maten nou rete nan kesyon konfli, nan kesyon divizyon, m pa vle si, m pa vle sa. Pandan nou pa vle nou pa vle, ènmi an menm ap make pwen sou nou. Pandan n ap goumen ant nou menm, ènmi an ap make pwen sou nou. Sètadi ke nenpòt ti bagay ki te kapab genyen, jan nou di l, ebyen gen ta gen yon ti pwoblèm, gen ta gen yon ti konfli nan fanmi an, men se pou nou antann nou, medam mesye. Se pou nou antann nou. Mwen menm n ap toujou tande m preche inite, se sa, se la pou nou avanse an, nan inite tèt ansanm lan. Mesye, an nou avanse avèk aktyalite an, m ap salye tout moun ki anba live la la. Nou kapab konprann jan nou di l, nou mande pou kòmandan pran. Trè byen, donk pa gen kanpe nan wout, se sa nou tout ap di tou, n ap di pa ka genyen divizyon antre moun Bsap epi lòt, antre moun Bsap ankò, paske se sou nou aktyèlman Ayisyen oblije konte, paske nou menm, se pa paske Nou son fòs legal, nou son fòs legal, son prezidan ki te mete nou. Se pa paske nou gen zam nan men nou, donk nou pa gen zam, men e yon ti ekip ke prezidan an te mete ankò, jiska mentnan li poko trayi e mò li. Donk alò e pèp la konte sou nou, mesye aranje ti diferan nou genyen, okontrè si nou genyen l, regle l antre nou menm, nou pa bezwen bay yo sou radyo, nou pa bezwen bay yo sou televizyon, nou pa bezwen bay yo nan medya sosyo, paske sa pap sèvi nou anyen, nou pap touche pou sa non pli. Nou pap touche pou sa non pli. Alò, mwen kwè li enpòtan pou ke nèg Bsap yo, yo aranje diferan yo, yo genyen antre yo menm, medam e mesye. E n ap kite byen, byen rapid, n ap kite byen rapid nèg Bsap yo, epi n ap pran e sa k genyen pou wè avèk Ti Claude. Ti Claude, ke moun yo rele Claude, Claude Joseph, ke popilasyon an Li rele Ti Claude, nou konnen Ti Claude li menm, se yon nèg k ap mennen yon kanpay avan eleksyon. Ti Claude gen plizyè ane l ap mennen kanpay sa a, donk e avèk ede. E tou dènyèman, mwen m di w, nou deja konnen ke m pa apresye Ti Claude, m pa apresye aksyon Ti Claude yo, m pa apresye yo pou la senp e bòn rezon. Pou la senp e bòn rezon, Ok a ti Claude mwen ak ti Claude nou pale nan telefòn deja nou fè yon bèl tan ap pale nan telefòn e lè sa ti Claude potko ni premye minis donk ti Claude te anbasadè a lepòk donk ti Claude ka sonje m te pale ak ti Claude nan telefòn ti Claude te di donk fòk nou wè etsetera m pat janm twò nou pat gentan wè nou pat gentan wè se pat ni enterese ni pat enterese nou jis pat gentan wè epi ti Claude te vin pa anbasadè ankò etsetera vwala la rezon pou lakèl nou pat gentan wè. Sa vle di sa m ap di la a, lè m ta rankontre ak Ti Claude nan vizaj li, m ap di Claude sa kareman. Claude, lè Jovenel Moïse te mouri, Claude Joseph te genyen yon pakèt posiblite. Premyèman, Claude Joseph te jwenn apui pèp ayisyen, yon bagay moun pa jwenn fasil. Claude Joseph poze yon bèl aksyon. Kareman Claude Joseph kenbe peyi a kalm aprè lanmò Jovenel la. Claude Joseph kenbe peyi a kalm aprè lanmò Jovenel la, sa a se on gwo bagay misye te fè ki merite apresye. Tout moun konnen ke aprè Jovenel fin mouri, peyi a t ap cho otomatikman, se t ap on koudeta, nèg ki touye l yo t ap tou pran pouvwa epi gagòt fèt. Donk Claude li menm, nan batay l ap mennen, donk nan jan l t ap aji, li arive fè ke peyi an pa cho. Kiyès ki gen dwa pa apresye jès sa? Pèsòn. Tout moun dwe apresye l. Nou apresye l. Men, Claude, lè Claude jwenn posiblite l se premye minis aprè lanmò Jovenel, Claude te gen kòm politisyen, premyèman fèmen peyi a. Se te premye bagay. Fèmen peyi a, se te premye bagay Ti Claude te genyen pou l te fè. Dezyèm bagay, sa vle di pèsonn pa monte, pèsonn pa desann. Rapidman ouvri ankèt la, tout non t site, mete entèdiksyon de depa dèyè tout non ki site, tout moun ki sispèk nan peyi a, mete entèdiksyon de depa. Mete entèdiksyon de depa pou yo. Arete tout nèt e mete yo nan prizon. Se te premye etap pou Ti Claude te fè. E dezyèm etap la, nèg yo, lè nèg yo t ap wè pèsekisyon, yo t ap oblije gen 2 chwa nèg ki touye Jovenel yo. Ou di mwens yo tout mawon, ou di mwens yo tout pran prizon, epi ou kontinye kenbe peyi a kalm, ou fè eleksyon. Ou pa ka remèt peyi a avèk yon nèg pou l premye minis san prezidan, paske pa gen prezidan. Piske pa gen prezidan, si nou nan enkonstitisyonèl, nou nan enkonstitisyonèl, epi ou menm ou kenbe peyi an, ou fè sa k ap fèt lan, la a, nou t ap a Ti Claude 100%. Men depi m wè Ti Claude, Ayiti, si w pa vle rantre nan lojik lan Ayiti, pa rantre. Si w se yon moun ki inosan, yon moun ki kè sansib, yon moun ki pè kraze, ki pè brize, yon moun ki pè touye, w ap mouri menm jan ak Jovenel an Ayiti. Politik an Ayiti a pa yon politik koul. Se yon politik gason li ye. Berejèn. Ok? Jan moun yo di l. GNB. Se konsa li ye. Donk, si yon nèg ou rantre nan politik, fò w konn nan kisa w rantre, aprè sa pa met kò w ladan l. Donk, that's why ou konnen mwen menm, m pa mache avèk Ti Claude, m pa renmen ba mouvman Ti Claude la. Donk, Ti Claude vin siye non l pou di li pa, e se li menm ki te anonse an premye, bagay konsa, e etsetera, etsetera. Donk, mwen menm, m pa danse avèk bagay Ti Claude, Ti Claude vin siye non li, vin fè konnen ke li pa nan mouvman Ariel la, li se premye moun ki te di pou Ariel ale. Donk, sa ke m konnen vrèman ke nèg Ariel yo ka itilize plizyè teknik, e youn nan teknik yo se fè pèp ki avè w la trayi w. Sa vle di, mete ti nonm sa a devan pou l pale anpil, fè nèg ki avè w la trayi l, se nòmal. Ke w trayi w pa trayi w, sa e biznis pa w, paske mwen menm, Ti Claude la, e moun pa, mwen m pa vote moun ki lach, mwen menm. M pa avay moun ki lach, m pa mache ak moun ki lach, m pa danse kole ak moun ki lach. Nope. M pa danse kole ak moun ki lach. Ok? M sonje, m t ap marye, e m al kay papa madanm mwen. E misye di m konsa, o, kòm paran m pa t konnen m te fiyanse, bagay sa yo, paske m fèk sot nan peyi etranje, m ap marye. Epi m te Pòtoprens, papa m li menm, li an pwovens. Epi misye di m, si papa w ta di w non sa k ap fèt? M di misye, kareman, m di ni ou menm, ni papa m, ke nou di m non biznis bagay ki gade nou, depi m dakò fi a dakò m ap toujou marye mwen menm. Misye gade m li ri, m di egzakteman mwen menm. M di depi pitit fi w la dakò m ap marye avè l ok, ke papa m dakò l pa dakò m ap marye avè l paske se pa papa m ki pral marye ak fi a e mwen. E m di ni ou menm tou, e ou menm ki se papa fanm nan, si w pa dakò, menm si w pa dakò n ap still marye, ou konprann? N ap, menm si w pa dakò nou menm n ap toujou marye, paske e pa ou k ap marye a e nou k ap marye a. Fò w gen kouraj pou w kanpe pou w defann sa w bezwen. Ou konprann? E sa k fè ke mwen menm Ti Claude, m pa nan aksyon Ti Claude menm. M p ap janm nan aksyon Ti Claude e m ap pale timoun mwen de jenerasyon an jenerasyon pou yo pa swiv moun ki rele fanmi Claude Joseph paske se lach yo ye. Depi yo tande fanmi Claude Joseph yon kote, m ap pase timoun mwen lòd de jenerasyon an jenerasyon, pa kolabore ak moun sa yo paske yo se lach. Yo se moun lè bagay la cho, y ap lage w. Y ap lage w. Donk vwala, e ann tande Ti Claude, ou k ap tande Ti Claude epi n ap bouje pou pi douvan, medam e mesye. Donk, n ap tande Ti Claude toutalè. Donk, gon bagay ki trè enpòtan nan revolisyon k ap fèt la, nan domèn revolisyon an. Nan domèn revolisyon an, m santi pèp la nou prese. Nou prese e nou vle voup vap. Guy Philippe aktyèlman, misye trè pridan. Misye trè pridan dans un sens ke misye pa vle pote boure pou l fè dezòd. Tout nèg yo konnen Guy Philippe te senatè. E lè w te senatè, tout senatè konn senatè. Tout senatè gen menm fòs la, menm pouvwa a. Si. senatè, e anplis Guy Philippe di w l ap fè yon revolisyon, si l mande w pale ou pa pale, ou vle batay, m ap di w yon bagay, menm si Guy Philippe pa gen kontwòl tout zam patizan l genyen, men patizan Guy Philippe gen plis zam ke ni polis la, ni kò lame a wi, nou konn sa? Eske n konnen ke patizan Guy Philippe yo menm, yo gen plis zam nan men yo ke ni lame ni lapolis an Ayiti? Donk, sa vle di, si se beny de san nèg yo vle fè nan peyi a, y ap fè l. Si yo vle pou peyi a ale kalm, yo menm Ariel Henry l ap fè sa l ap fè an. E eske Guy Philippe pa ka chita pale avèk yo wi? Donk, paske pwoblèm nan se pa moun nou gen, se ak sistèm nan. Ak sistèm nan. Men nèg ki la yo pa kab chanje paske yo pa konstitisyonèl. Li enpòtan ke pou Ariel, 7 fevriye vrèman jan yo di l lan, li fè sa l ap fè a. M pa konn si l ap gentan fè yon eleksyon nan yon mwa, m pa konnen, e pou l kapab remèt pouvwa. Pou l kapab remèt pouvwa. Men, m ap di nou pa prese. Revolisyon ap abouti. Guy Philippe pwomèt l ap monte Pòtoprens e l pa ka pa monte. E si w pa monte Pòtoprens, pa gen revolisyon. Paske tout tan Pòtoprens pa cho, pa gen revolisyon. Tout tan Pòtoprens pa leve, pa gen revolisyon. Gouvènman se pa Okay li ye, se pa Jakmèl li ye, se pa Jeremi li ye, pa Okap li ye. Ariel pa rete Wanament, ni Fòlibète, ni Gonayiv. Ariel rete Pòtoprens. Alò, si ke n ap kouri dèyè nèg la, nou pa ka kouri dèyè l de lwen, fòk nou avanse. E Guy Philippe, an menm, li menm, li pwomèt l ap avanse, e mwen di nou, si Guy vle batay, l ap batay. Mwen renmen ti pèsekisyon sa yo met dèyè Guy Philippe la nan Fò Libète, paske Guy, jiska mentnan, Guy ap jwe. Guy ap jwe. Donk, tout patizan, Guy Philippe p ap manyen zam li menm, s on nèg, e Guy Philippe p ap manyen zam. E tout moun k ap manyen zam, y ap manyen zam yo. Men se pa Guy Philippe k ap manyen yo. Se sa Guy Philippe ap goumen la a, e se ak sa Guy Philippe ap reziste la. Gen zam, men li pa vle manyen yo. Misye vle mennen yon batay legal. Se sa misye vle fè la. Misye pa vle pase kòm yon rebèl ankò. Li vle mennen yon batay legal pou l jete gouvènman an epi pou peyi a ka pran ray li pou l ale. E sa misye vle fè. Men l konplike. Ayiti pa yon peyi twò sivilize konsa pou ke w konnen w ka fè yon revolisyon ak bouch ou. Li pa posib. Ann tande, ann tande mesye a, epi pou n kapab mete yon pwen. Si w apèn vini anba chanèl YouTube la guys, pa neglije abòne, pa neglije pataje, pa neglije like, epi konsa w ap kapab sipòte travay la. Claude Joseph, sa k pase brother? Dekrete ki te di 7 fevriye 2024 se dènye jou Ariel sou pouvwa a. Nou reyitere l 7 fevriye 2024 pa gen wout pa bwa. 30 mwa apre, rezilta Doktè Ariel se mizè, kidnaping, asasina, vòl ak vyòl. 30 mwa apre se ensousyans, endiferans ak enkonpetans. Nou pa sispann mande tèt nou, kouman yon moun tankou Doktè Ariel Henry, ki pase nan Pampra, Fusion, lòt pati politik ankò, yon moun ki te nan Conseil des Sages nan lane 2004, yon moun ki sèvi Lavalas, PHTK, Verite, Inite, yon moun ki ta sipoze yon homme de consensus, deside kenbe anba kontwòl li tout aparèy Leta a, yon veritab e baskile peyi a nan yon veritab regresyon demokratik, yon veritab diktati avèk yon bilan sosyal, ekonomik ak politik katastwofik. Se premye fwa depi 1986 peyi a tonbe nan eta sa. Se pou sa jodi a, yon lòt fwa ankò, nou vin di pèp ayisyen an, batay li pa genyen an se batay li pa deside mennen an. Ede mande pèp la pou pran desten yo an men. Ede deside akonpanye pèp la nan tout manifestasyon pasifik pou n kapote rejim sa a ki deside detwi lespwa frè ak sè nou yo. Kwè nou tout konnen, Ede p ap siyen okenn akò pou ranfòse mizè pèp la, pou ranfòse ensekirite, kidnaping ak lavi chè. Pèp ayisyen, pa pran nan distraksyon. Ann ret fokis. Estrateji gadyen ak benefisyè sistèm lan se fè n rayi moun ki renmen n. Moun k ap batay pou ou. Estrateji gadyen ak benefisyè sistèm lan se manipile opinyon piblik la pou fè viktim tounen bouwo, fè inosan tounen koupab. Se sa yo te fè prezidan Jovenel Moïse. Se sa yo vle fè m. Men se byen konte, mal kalkile. Sa k te pase nan vèy la. Ap pase nan vèy la. Mwen fè konferans pou laprès sa a pou m vin renouvle n angajman m, kouraj ak detèminasyon m. Mwen fè konferans pou laprès sa a, se pa pou m vin reponn detraktè m yo, se pa pou m vin reponn advèsè politik mwen yo ki nan pouvwa, nan opozisyon ak nan laprès. Mwen deja konnen pa gen anyen m ap fè ki bon pou yo. Se pa jodi a y ap atake m. Se pa jodi a y ap fè manti sou mwen. Yo pa konprann kòman m fè kanpe. Yo pa konprann kòman m fè reziste. Yo pa konprann kòman ede fè ap pran tout peyi a. Yo denigre m. Yo atake m. Yo atake karaktè m. Nou la pi rèd. Pèp ayisyen, lè gadyen ak benefisyè sistèm lan ap atake m, maten, midi, swa, se ou y ap atake. Se ou y ap denigre. Mwen fè konferans pou laprès sa a pou m adrese m ak manm epi senpatizan ede. Jèn fanm ak jèn gason k ap milite nan pati a, dirijan pati a nan 4 kwen peyi a, anpil, anpil moun nan dyaspora a ki renmen m anpil, anpil. Mwen vin renouvle n angajman m, kouraj ak detèminasyon m nan batay pou n rive konstwi yon Ayiti nan dimansyon istwa lalwa. Pa kite gadyen ak benefisyè sistèm lan distrè w sou enpòtans batay m ap mennen pou Ayiti pa tounen ti lakou dèyè lakay okenn peyi. Pa kite gadyen ak benefisyè sistèm lan distrè w sou enpòtans batay m ap mennen pou vwazen an pa fè Ayiti tounen depotwa pwodui gate ak pwodui pouri l yo. Pa kite gadyen ak benefisyè sistèm lan distrè w sou enpòtans batay m ap mennen pou Prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Pa kite gadyen ak benefisyè sistèm lan distrè w sou enpòtans batay m ap mennen pou kapote sistèm peze souse a, sistèm miwomiba a. Ann ret fokis, paske angajman n. Se Ayiti. Angajman n. Se Ayiti. Pati m. Se ede. Pati m. Se ede. Ak ede. N ap chanje sa. Ak ede. N ap chanje sa. Ayiti p ap ti lakou. Dèyè lakay okenn peyi. Ayiti p ap ti lakou. Dèyè lakay okenn peyi. Nou di sera. Seta. Sera. Seta. Nou dwe konstwi yon Ayiti. Nan dimansyon listwa lalwa. Nou dwe konstwi yon Ayiti. Nan dimansyon listwa lalwa. Batay pèp ayisyen pa genyen an. Se batay li pa janm genyen an. Nou gon sistèm. Pou n kapote. Nou gon sistèm. Pou n kapote. Nou gon peyi. Pou n devlope. Gon peyi. Pou n devlope. Sistèm miwomiba. Fò n kapote. Sistèm miwomiba. Fò n kapote. Sistèm peze souse a. Fò n kapote. Manm ak senpatizan ede. Tout jounalis ki la a, yon bon lane 2024 nan solidarite, nan angajman ak konbativite. Se sèl solidarite, angajman ak konbativite k ap ede n gen yon ane 2024 miyò pase lane 2023 a. Ak gouvènman Ariel la, 2023 se te yon lanfè. Pèp ayisyen an sot moute yon maswife. Pandan lane 2023 a, pèp ayisyen an kouri pou ensekirite, mouri anba bal asasen. Pa gen okenn otorite ki te vire gade yo. Yo rele, yo kriye, pa gen okenn otorite ki reponn. Plis pase 200 mil moun kite kay yo pou ensekirite. Anpil vyòl sou fanm ak tifi. Yo kidnape doktè, jounalis. avoka, enjenyè, ti machann elatriye. Gouvènman ensousyan, gouvènman manfouben Ariel Henry a fèmen zye l pou l pa wè. Li bouche zòrèy li pou l pa tande. Li mare bouch li pou l pa pale. Plis pase 5 milyon moun pa ka manje. Sa vle di yo pa jwenn manje pou yo manje. Grangou ak mizè pa sispann taye banda anndan vant pèp ayisyen an. Se tout kapital la ki anba grif gang yo. Gouvènman Ariel la detwi lespwa. Se sa k fè, jenn fanm ak jenn gason plede kite peyi a pa pil ak pa pakèt. Pèp la pa kapab ankò. Pèp la bouke. Se pou sa EDE ap kontinye mande pèp la pou yo pran desten yo an men. Sou tab negosyasyon politik la, se EDE ki te egzije pou mete demisyon Ariel Henry nan diskisyon yo. Sou tab negosyasyon politik la, se EDE ki te egzije pou Ariel vin chita tande kòman li prale. Men pa bliye, lè EDE remake se dilatwa, mannigans, operasyon woule m de bò k ap fèt nan negosyasyon yo, pati politik la te deside akonpaye pèp la nan lari a pou egzije demisyon Ariel Henry. EDE toujou pran responsabilite l. EDE ap toujou pran responsabilite l. Se EDE ki te atire atansyon opinyon piblik nasyonal tankou entènasyonal sou dat 7 jiyè ki nan sou dat 7 fevriye ki nan akò 21 desanm lan. Pandan w ap gade videyo a, gade adwat, w ap wè yon bouton ki an nwa, ki make suscribirme. Sa se espanyòl. Si l te an anglè, li t ap make subscribe. Si l an fransè, l ap make s'abonner. Klike sou bouton sa. Lè w fin klike sou li, w ap wè l gen yon ti klòch bò kote l. Klike sou ti klòch la tou. Sou ti klòch la, w ap wè lè w abòne, otomatikman l pa sou premyè opsyon an. W ap wè flèch la sou dezyèm opsyon an. Retire flèch la sou dezyèm opsyon an, mete l sou premyè opsyon an ki se tout. Sa vle di, chak fwa m monte yon videyo, w ap jwenn notifikasyon an. Epi pa bliye, lage yon like anba videyo sa a.